bonswa tout moun, n ap di w byenvini sou chanèl pa w la ki se PDT TV, ki vle di pale de tou. Jodi a nou se jedi 3 novanm 2022, nou pote pou ou gen yon chèf de gang ki tonbe ki se Blèk nan Ti Tanyen ki arive tonbe anba bal lapolis. Yon lòt kote, nou genyen Tonton Nò alyas Jean René anba kòd, chèf de gang sa ki jwenn arestasyon l nan men yon patwouy udmo. O moman darestasyon sa, yo jwenn chèf de gang sa ki se Tonton Nò avèk yon manch long nan men l. Mezanmi se pa jwèt non, lè yo di w manch long lan se manch long ki non l. Chèf de gang Tonton Nò ki di Jean René jwenn arestasyon l nan Kanaran, se la mesye sa yo t ap teworize popilasyon an jis Tonton Nò arive jwenn arestasyon l. Yon lòt kote, nou genyen lapolis Etazini ki depòte Diana Theodore avèk 2 timoun paske li gen de lajan l ap resevwa, li pa ka bay twòp esplikasyon sou yo, lajistis ap mennen gwo ankèt sou li, yo vin ta sanble rekonèt ke se madanm Nixon General, chèf gang baz Gran Grif la nan Latibonit. Yo arive depòte Diana Theodore avèk 2 timoun li yo pou retounen l vin jwenn mari l ki se Nixon General baz Gran Grif la. Se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou, n ap mande w abòne, pataje pou ka jwenn plis enfo e nou espere w pase yon bòn fen de joune nan non Papa Bondye ki se mèt lavi a. Babay.